Avan nou kòmanse videyo sa, m ap fè yon salye tout moun an jeneral. Tout Ayisyen san distenksyon. M ap salye frè m avèk sè m yo ki toupatou e ki nan peyi etranje ki ta renmen tounen lakay yo. Men ki gen yon sèl rèv pou peyi a amelyore, pou gen sekirite. Men pou gen sekirite, fòk n ale nan baz. Si n pa ale nan baz, kòman n ap fè gen sekirite a? Lè n di fòk n ale nan baz, pwoblèm nan, pwoblèm Ayiti, dèke gon yon politik stab, peyi a stab. Dèke gen yon politik stab, nou gen chans pou nou gen yon ekonomik stab. Men, ki koz nou pa ka gen yon politik stab? Se paske anpil fwa, nèg ki moute pouvwa, li panse li ka gen pouvwa pou 20 an, pou 30 an, pou 50 an. Si nèg la te met nan may li, m gon pouvwa menm pou 5 an, otan ke m sèvi pèp la mye, m gen chans pou m jwenn vòt pèp la toujou. Nèg la pa t ap itilize pèsekisyon politik pou l kraze yon lòt pati. Paske lè w itilize pèsekisyon politik pou kraze yon lòt pati, la ou tonbe nan yon enstabilite politik. Lè w tonbe nan yon enstabilite politik, kounye a la, ou pral tonbe nan yon enstabilite ekonomik. Dèke w tonbe nan yon enstabilite ekonomik, ou pral tonbe nan yon pwoblèm ensekirite. Sa w tande la, peyi a kraze. Dèke pwoblèm ensekirite a tonbe, envestisè yo pa ka envesti nan peyi a. Etranje ap kouri pou ou. Kòb pa ka antre. E menm nèg ki nan peyi a ki gen lajan ap kouri tou. Paske vi l pa an sekirite, byen l pa an sekirite, biznis li pa an sekirite. Men si ke nou te itilize politik la pou mete estabilite, nou t ap di pèsekisyon politik pa yon plan pou plan de devlopman, men ann eseye ba nèg ki te sou pouvwa a sekirite, pou l gen milyon l lan ki nan men l deja pou l pa al envesti nan lòt peyi, pou l ka al kreye de biznis nan peyi a. Si chak nèg sa yo bay maksimòm 20 a 30 mil jèn travay nan kreye de gran biznis, sa vle di nèg yo gen de gran milyon nan, anpil milyon nan men yo, yo ka ouvè nenpòt gwo biznis yo vle nan peyi a. Sèlman nèg yo bezwen sekirite avèk stabilite politik. Mentnan, Mario lè w pran yon pouvwa, se sa pou kenbe, pa fè pèsekisyon politik. Paske pèsekisyon politik pa yon plan devlopman. Pandan w gen pouvwa nan men w la pou yon 120 jou, ou pran yon ti bout tan, e swa pou 3 mwa, swa pou 5 an, e nenpòt pouvwa gen nan men w lan, ou pa gen l pou letènite. Se yon sèl pouvwa ki pou letènite, sèl Letènèl dèzame. Sèl Jewova. Se pou yon ti bout tan w ye, pou 5 an. Pa gen ki pou di w apre 5 an lan, pèp la ap ba w manda toujou. Si pa aksidan pèp la pa ba w manda toujou. Nèg ki pral moute a. Si li ta fè menm prensip la tou, li pral pèsekite w. Nou wè n ap, depi w pran pouvwa, n ap gen yon pèsekisyon politik, n ap gen yon peyi nan enstabilite k ap fè bak 24 sou 24, chak jou, ki pa ap janm fè yon pa an avan. Si n pa stab pèsekisyon politik pa yon plan devlopman, lè sa a, n ap di peyi a avanse. Jou w gen yon pouvwa, de lidè trè pozitif. ki di, a, Pèsepolis pa yon plan devlopman non. N ap wè peyi a ap mache. Se konsa m pote pou nou, pèsekisyon politik pa yon plan devlopman.